Ey, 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 kijan nou ye, kijan nou ye, pèp ayisyen m yo? Depi n tande vwa sa, nou gentan konn kisa l ye deja. Ok, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Yon bèl, yon bèl, yon bèl videyo. Jodi a, wadèvè ayisyen nenpòt kote w ye nan mond lan, ou ka voye minit bay zanmi w, fanmi w ki Ayiti. Ou konprann? Te mèt se Digicel, Natcom, Bwa Kale. W ap ka voye minit bay moun nan sou telefòn li pou ka kenbe kominikasyon ansanm avè w sou WhatsApp. Ou konprann? Sou nenpòt rezo sosyo li ye. Ok? Bon, avan nou al nan videyo a, n ap mande w like paj la, pataje, epi abòne ansanm avèk paj la, pa bliye fè sa, paske ou konnen se pou nou m ap travay, si nou pa sipòte m, e konsa chanèl la p ap ka rive pi lwen ke sa, konprann? Ebyen, ann al nan videyo a, men pa bliye like paj la, pataje, e Evolution Internet 509. Baww! Ok, kounye la nou pral nan videyo a. Ok, link sa, n ap wè m kite l pou nou nan deskripsyon videyo a. Ok, n ap just antre nan deskripsyon an, n ap klike sou link sa m kite pou nou an. Konprann? Kou n antre sou li, l ap voye nou dirèkteman nan Play Store oswa tou nan App Store. Ou menm ki gen iPhone, l ap voye w nan App Store. Ou menm ki gen Android, l ap voye w nan Play Store. Ok? Kòm mwen menm mwen gentan genyen l, w ap just telechaje l pou mete l sou telefòn ou. Ok? Lè w fin telechaje l, Lè w fin telechaje l, ou gentan konnen kisa pou fè. Konprann? W ap kadastra dabò. Konprann? Sa vle di w ap mete email ou, se a email ou w ap fè l, se a telefòn ou. Konprann? Ou fè modpas ou epi pou w gen aksè ansanm avèk aplikasyon an. Ok? Lè w fin fè tout bagay sa, si yon moun gen pwoblèm pou fè, pou w antre sou li pou fè kadastra, konprann? Ou mèt fè m konn sa nan kòmantè la pou m ka fè yon lòt videyo sou sa. Men m panse ke okenn moun p ap gen pwoblèm pou yon aplikasyon kèlkonk, tankou lè w fin download li, ou gentan konnen fò w mete bagay pèsonèl ou. Ou konprann? Swa email ou, yon modpas kèlkonk. Ou konprann? M panse ke sa pa yon pwoblèm pou nenpòt moun nan. Ou konprann? Men, si nou ta gen pwoblèm tou pou sa, nou mèt fè m konn sa nan kòmantè la, epi mwen menm, m ap sòti yon lòt videyo sou sa. Ok? Ok. Lè w fin download li, konprann? Ou pral, lè w antre sou li, w ap jwenn li konsa. E aplikasyon sa pou moun ki Brezil, ou ka met minit sou telefòn ou Brezil ansanm avè l, Claro, Vivo, TIM, Oi. Konprann? Byen rapid, ou ka peye bolet ou ansanm avè l tou, bagay kay ou, papye kouran, entènèt ansanm avè l. Konprann? W ap wè pagamento de contas. Konprann? Pati sa e pou minit. Konprann? W ap wè recarga internacional, cell phone, top. Konprann? W ap tou wè l make Natcom. Konprann? Digicel, tou sa. Konprann? Lè w antre sou li. Konprann? Non, avan tou, avan pou al voye minit bay nenpòt moun nan Ayiti, kisa w ap fè dabò? Ou sipoze mete e ou sipoze met kòb sou kont aplikasyon an dabò ki se Piu. Ou sipoze mete kòb sou li dabò. Ou menm ki Brezil, m konnen w gen Pix. Men m pa konnen pou lòt peyi si l itilize si aplikasyon an e pa PayPal pou w ka mete l. Ok? Men dabò w ap klike sou Conta Piu. P ou wè ki make ki an gran lèt la nan mitan. W ap klike sou li. M itilize aplikasyon an deja. Nou ka wè kòb m voye sou li deja. Ou konprann, m met kòb sou li. Ou konprann, m te voye yon 10 reais. Men dabò, aplikasyon an li pa voye. E li pa voye 10 reais. Pou pi piti li voye 10 reais 90 santim, 90 centavos. Ou konprann? ki konsa. Sa vle di m te fin mete yon 10 reais sou li, apre sa m te vin mete 5 reais jis pou m te ka itilize aplikasyon avan m pote l pou nou. Ou konprann? Ok. Dabò, wè, nou ka wè m gen 4 reais 92 santim sou li. Ou konprann? Centavos sou li. Ou konprann? Dabò, pou met kòb sou aplikasyon an, w ap antre nan Conta Pix jan m te di nou an, nou antre sou li la, e w ap klike sou Adicionar Créditos. Konprann? Lè w fin klike sou li, kounye la w ap chwazi montan kòb ou vle mete a. Kòm m te di nou deja, kantite kòb pou voye a se 10 reais 90 santim. Ou menm, lè w ap mete, m t ap konseye w, konprann, lè w ap mete, si w pral mete, mete outro valor. W ap met valè pa w. W ap mete 10 reais 90 santim. Oswa tou, ou ka chwazi youn nan valè sa yo k anlè a, ki se 5 reais. Tankou pa egzanp, si w gentan gen 10 reais sou li deja, oswa tou ou gentan gen yon 8 reais, epi jis ou bezwen fè l rive a 10, e 10 reais 90 santim nan, ou ka chwazi 5 reais la. Oswa tou, si w vle tou, ou ka annik just mete 30 reais, ou ka mete 50 reais, valè w vle a. Ou menm si w vle annik just mete 10 reais 90 santim nan, w ap just chwazi outro valor. Ou konprann? Lòt valè, ou menm ou just chwazi, ou epi w dijite l la. Ou konprann? E konsa. Kòm mwen menm m gentan met 4 reais sou li, m gentan gen 4 reais sou li deja, m ka annik just chwazi 10 reais la, epi m chwazi Pix. Li gen kont bankè tou, si w vle mete pa kont bankè. Si w vle tou, pa lajan tou, epi li menm l ap annik just jere yon boleto pou ou pou al peye. Ou konprann? Pou moun ki Brezil. Ou menm tou nan nenpòt peyi ou ye a tou, si w pa gen kont PayPal ou gen yon katon kredi, ou ka itilize sa tou. Cartão de crédito no ATM. Ou konprann? Ou menm tou ki konn itilize bagay koupon, ou ka itilize l tou. Ou konprann? K ap trè easy pou ou tou. Ou konprann? Kòm nou menm, anpil Ayisyen Brezil itilize Pix, n ap just antre sou Pix la. Ou konprann? Lè w antre sou Pix la, epi ou wè 10 reais nou te chwazi a tou make la. Epi ou mete kontinye. Ou konprann? Epi ou mete, ou klike seleksyone, selecionar. Ok. N ap ret tann li. Ok. Li tou jere e chave Pix la pou nou. Chave Pix la, ou konprann, kòm mwen menm ki Brezil, se sèl Pix m itilize, se yon bagay ki pi rapid tou. Ou annik just kopye l. Kote w wè k make copiar. Ou annik kopye l, ou konprann? Epi, kòm mwen menm m ap tou fè l pou nou la, pou nou ka wè. Ou konprann? Men m pa bezwen, m pa anvi voye kòb bay moun non. Mwen menm m ap tou fè l pou nou la, pou nou ka wè kòman m itilize l. M itilize Nubank kòm Pix. Videyo sa m fè l konplè pou nou, ok? M fè l konplè pou nou. Talè. Ok. Men m on ti jan swe sa p fè li pran tan konsa pou l te antre. Ok. Kounye la m pral itilize Pix. Konprann? Kòm m te kopye l deja. Konprann? Non, dabò ban m mete, ban m al nan Pix copiar colar. Ok. M ap annik just kopye. M ap annik just kole sa m te kopye a, chave Pix la. Li pa ban m aksè. M ap fè sa. Talè. Kòm mete 10 reais, ban m mete valè a. Ok. La ban m al kole l. Ok. Li ban m aksè kounya. Nou konprann? Ok. Ok. Kounye la w ap just met kòd ou. Ok. Nou ka wè la, kòb la ale. Konprann? Kòb la ale sou kont lan. Li ka pran anviwon, li ka pako tonbe kounya. Konprann? M p ap ba nou manti, li ka pako tonbe kounya, li ka pran anviwon yon 2 a 5 minit pou l tonbe sou kont lan. Ok? Men detanzantan ou ka annik just aktyalize l. Ou konprann? Aktyalize l, epi detanzantan ou ka gade. Ou konprann li poko tonbe toujou. Bon, n ap pran ti tan, epi talè n ap tounen pou n montre nou kòman pou ka lè kòb la tonbe sou li e kijan tou pou voye minit ba yon moun ki Ayiti. Ok? Ok, nou retounen la ankò. Ou konprann? M ap antre sou aplikasyon an. Ok. Kounye a nou ka wè ke kòb la tonbe. Nou ka wè ke talè lè m t ap fè videyo a, li pa pran anpil tan vre. Li pran ti tan tou piti. M te di tou, 2 a 5 minit li ka tonbe. Bon, yon ti jan li pran plis tan ke sa. Ou konprann? E premye fwa lè m te mete kòb sou li a, li pa t pran anpil tan konsa. Ou konprann? M te mete kòb sou li le, ou konprann, le 2, senkyèm mwa 2023, ou konprann, a midi 22, ki se 10 reais. Dezyèm kòb m te mete, m te fè l nan menm jou a toujou, ou konprann, ki se le 2, senkyèm mwa 2023, a 1 è 21, paske m t ap eseye voye 10 reais, sa pa t kapab. Ou konprann? E lè m vin gade, m wè e te 10, 90, e 10 reais 80 e 90 santim pou m te ka mete. Kounye la m te vin remete 5 reais ankò. Jan m te di nou an. Eskize m wi, m on ti jan m arime, ou konprann? Ok. Sa e kòb. Sa e premye kòb m te voye, m te eseye l. Nou ka gade. Ou konprann? Kòb la m te voye l nan menm jou a, le 2 senkyèm mwa 2023 a 1 è 34. Ou konprann? M te voye 10 90 santim, 10 reais 90 santim. Kounye a sa e jodi a ki se le 8 senkyèm mwa. Ou konprann? M mete e a 4 è 32. Ou konprann? Kòb la resi kòb la tonbe, m mèt di talè a la, m mèt di kounye a l 5 è. Ou konprann? Li resi konfime. Ok. Ban m di nou. Ou wè lè w ap voye Pix, lè w ap fè Pix, e lè w fin voye kòb la ale, ou sipoze, e tranzaksyon an ou fè a, ou sipoze save li sou telefòn ou. Poukisa? Ay, m te gentan save li sou telefòn mwen tou. M pral montre nou. Ou konprann? M save li, men ni, m save li sou telefòn mwen. Poukisa? Paske gen pafwa, e li konn pran du tan pou l tonbe sou tele, e pou l tonbe sou kont lan. Kounye la, sa w ap fè ou menm lè w wè li fè yon pil tan, tankou ou sipoze ret tann omwen yon 10 a 15 minit pou swiv pou wè si l p ap tonbe. Gen pafwa l konn pran 2 a 5 minit pou l tonbe. Ou konprann? Nou konn kòman bagay teknoloji ye deja, gen pafwa li konn pran yon ti tan pou l tonbe. Ou konprann? Jan ou wè m sot montre nou an la, ou sipoze save li sou telefòn ou. Si ou wè l pran yon ti tan pou l tonbe, w ap antre nan atendimento. Ou konprann? Epi, w ap wè telefòn fiks pou rele yo. Ou ka rele empresa, ou konprann, konpayi a, pou pale ansanm avè yo. Oswa tou ka ekri yo sou WhatsApp. Bon, m konseye nou plis ekri yo sou WhatsApp, ou menm yon Ayisyen ki pa pale pòtigè, ou konprann sa m di w la non? Ou menm yon Ayisyen ki pa pale pòtigè, w a al sou Google pou w konnen. Men tankou tou si ou pa konn kijan pou ta eksprime w ansanm avè yo, m ka yon ti jan montre nou tou. Pase wè lè w antre sou WhatsApp la, w klike, ok, ou klike la, w ap wè gon mesaj ki tou make, ki pou ay di, Olá, meu, ou wè non ap tou monte tou, estou com um problema, ou gon pwoblèm avèk aplikasyon an, èske yo ka ede w? E sa mesaj la make. Lè w fin voye l, ou konprann? Kòm bagay la sot pran tan pou l tonbe, malgre sa yo pa gentan reponn mwen, kòb la gentan tonbe sou kont lan, ou konprann? Epi ou menm, ou ka just kopye mesaj sa. Ou ka ni just mete acabei de adicionar crédito na minha conta pelo Pix, mas não caiu ainda. Men sa m di yo, m di yo m apèn mete yon kòb sou kont kredi Pi ou a, pa Pix, m wè l poko tonbe, sa k fè sa? Epi w voye comprovante a ba yo, sa w te save la. Ou konprann? Pagamento a, sa w te fè a menm. Ou konprann? Kòb ou te depoze a, ou sipoze save li sou telefòn ou an kòm prèv. pou pa pèdi kòb la, si l pa tonbe. Men l pa ka pa tonbe tou, paske m itilize l deja, jan m di nou an. Men ou sipoze toujou save li. Ok? Kounye la, ok? Kounye la, lè w rive nan aplikasyon an, ou konprann jan m sot di nou an, kounye la, men kòb la. Kòb mwen an tonbe la. Ok. Kounye la, sa w pral fè, ou pral tounen nan início. Ou konprann? Lè w tounen la, ou pral la, nan recarga, recarga internacional, cell phone, top. Ok. Sa se nimewo m te gentan voye ba yon moun Ayiti deja. Kounye la, m pral voye yon lòt kòb la bay papa m Ayiti. Konprann? Outro número, w ap mete l. Epi m pral kopye nimewo a, nimewo papa m nan. Konprann? Ok. Silvouplè, sa p fè m remete nimewo a, m pa mete, m pa nik antre la, men nik kopye l. Ayiti sè m. Ok? Sa p fè m pa nik fè sa. Paske ou pa sipoze, lè w ap voye kòb la, ou pa sipoze met plis 509 la. Ou pa dwe mete plis la bò kote l. Li sipoze san plis la. Konprann? E l pa dwe gen okenn espas tou. Konprann? Ou kopye l, epi ou just al mete l la. Yo di w número com DDD. DDD a kisa l ye? DDD a, DDD Brezil, kisa l ye? Brezil, ou konprann? Se 55. Ou konprann? Se 55. Ou konprann? DDD Ayiti, se kisa l ye? Se 509. Ou mete l ansanm avèk tout DDD a. Epi ou mete non moun nan. Ou pa bezwen mete vrè non moun nan. Ou ka mete sou non moun nan. Se jis pou ka idantifye. Ou konprann? Epi, kounye la, m ap mete non papa m. Oswa tou, m mete non ti sè m nan. Ou konprann? M mete non papa m. Ou konprann? Oswa tou, m ka met non ti sè m nan tou. Ou konprann? Ok. Ok. Kounye la, epi ou mete continue. Ou klike sou continue. Kounye la, ou wè, li tou di w men kantite kòb moun nan ap resevwa. Ou konprann? Li tou di w 10 reais 90 santim nan, men konbyen moun nan ap resevwa. Se 297 goud moun nan ap resevwa. Ou konprann? Bon, dènyeman, kòb la yon ti jan desann la. Dènyeman, lè m te voye kòb ba yon moun, moun nan te resevwa plis kòb. Ou konn kòman kòb la ye deja, e detanzantan l ap varye. Ou konprann? Epi ou just chwazi valè w vle a. Ou konprann? Si se 16 reais, e ou konnen kantite kòb ou te mete. Mwen menm, m ap voye 10 reais la. M voye l. Anplis tou, kounye la yo di w, si se pa Pix ou bezwen voye l, si se pa kont bankè, si se pa koupon. Jan m di nou an, depi ou sipoze mete kòb dabò sou kont lan. Si tankou ou annik just al voye kòb la bay moun nan epi ou just al klike sou Pix, san w pa t met kòb la sou aplikasyon an dabò, kòb la p ap ale, w ap pèdi kòb ou a. Kounye la, nou menm nou pa pral chwazi Pix deja paske nou itilize l deja, nou met kòb sou aplikasyon an dabò. Konprann? Kounye la nou ap just chwazi Crédito Conta Piu. Konprann? Nou klike la. Epi li tou annik make kantite kòb nou gen sou kont lan. Epi tou men li di nou men valè nou vle voye a. Epi tou li di w ki pwodui, se telefonia internacional, ou konprann, se yon telefòn entènasyonal, w ap voye l, li pa nasyonal, aye paske nou Brezil. Si w ap itilize nasyonal, ou sipoze itilize kont nasyonal, ou konprann? E sa. Avèk men valè a ki se 10 reais 90 santim nan, ou konprann, w ap just annik klike sou kontinye. Dabò, ok. Ou wè lè w pral voye kòb, y ap ba w kreye yon modpas pou aplikasyon an menm. Pou kont lan, pou lè ou pa wè kòmsi nenpòt menm yon katon bank ou genyen, lè w fin pase l, yo di w gon sinya ou sipoze mete, sa se yon sinya 6 chif. Ou konprann? Ou menm pou kò w, w ap kreye l pou kò w. Sa fè mwen menm m pa montre l nan videyo a, e paske kòmsi m te gentan kreye pa m nan deja. M ta sipoze efase l pou m ta rekreye l ankò, bon m pa oblije fè sa. Ou menm, lè ou pral voye kòb la, y ap tou di w kreye pa w la, ou menm wa mete 6 chif ou vle a. E ou sipoze toujou sonje 6 chif sa nan tèt ou. Ok? Kounya la m pral mete l. Ok? Epi m make finalizar. N ap swiv pwosesis an nou, l ap mache. Ok, kòb la ale. Ban m di nou, ou wè chak kòb ou voye, y ap ba w 0,82 santim sou kont ou an. Chak kòb ou voye, yo ba w 0,82 santim. Ou wè, li se yon bon bagay kanmenm. Anplis tou, ou ka pataje l ansanm avèk yon zanmi w. Epi men kote ou wè comprovante sa w te voye a. Tankou yo montre w li. Kounye la, ou menm ki fin voye kòb la bay moun nan, ou sipoze voye sa bay moun nan. Ou konprann? Sa. Ou konprann? W ap voye l bay moun nan, men ni, ou konprann? Yo di w li, yo make dat la, ni lè a tou, ou konprann? Nimewo telefòn nan, epi yo di w Natcom Haiti, ou konprann? Men tranzaksyon an, nimewo tranzaksyon an. Ok, se Natcom Haiti, ou konprann? Epi men nimewo tranzaksyon an, tout bagay. Ok? E sa m te bezwen montre nou. Ou konprann? Ou annik just pataje l ansanm avèk moun ou te voye kòb la ba li a. Ou konprann? M voye l ba li. Ou konprann? Epi ou just al mande moun nan, èske kòb li rive epi baton. Ou konprann? E m apèn voye yon minit ba ou la, ou jwenn li cheri? E bay ti sè m nan m ap voye l. Hein? Ou jwenn li? Epi wa di m konbyen kòb ou jwenn, ok? Mille merci, ouais. I love you, te quiero, bébé. Ouais. Oh, konn wa konn sa w fè mwen la. On devwa m ta pral fè la tou, wi. Ou tou vre, wè la m gentan fè on ti entènèt on mwa la. M ka byen pase. Mèsi anpil. Ebyen pa gen pwoblèm cheri m nan. Sa fè kèk jou la m pa jere w, ou konprann. Bon ti entènèt pou jere tèt ou. Ou konprann. Men w gen on mwa bèl la nan men w la. Distro. Ok, ok. Mwen te kwè nou tout satisfè de videyo nou sot gade an la. Ou konprann? M eksplike de A a Z kòman pou ka voye minit bay zanmi w, fanmi w Ayiti. Konprann? Chanèl sa, Evolisyon Entènèt 509, li la pou l ede chak grenn Ayisyen. Konprann? E si gon dout ou gen sou Brezil, ou ka mete sa nan kòmantè la. Si w gon dout sou videyo sa ou sot gade an la tou, ou ka mete l nan kòmantè la pou m ka etire l pou ou. Konprann? Paske tout moun pa gen menm konpreyansyon. Konprann? Sa pa vle di ke ou gon pwoblèm pou sa. Konprann? Just fè nou konn sa nan kòmantè la. Konprann? Ou menm ki gen pwojè pou vin Brezil, nou bay kou pòtigè gratis sou chanèl la. Just antre, abòne ansanm avèk chanèl la epi antre sou videyo yo, w ap wè kou pòtigè nou kite pou ou. Konprann? Menm ke li poko fin konplè, men w ap jwenn kèk videyo ke w ap ka gentan kòmanse ka degaje w ansanm avèk lang pòtigè a. Ok? E pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje l bay zanmi w, fanmi w pou l ka rive pi lwen e konsa tou, e konsa n ap ka ede chanèl la avanse. Ok? M renmen nou tout. Ret konekte ansanm avè nou, aktive ti klòch la epi pou nou ka jwenn tout videyo ke chanèl Evolisyon Entènèt 509 ap lage pou nou tout. Baww!.